Ann pati! Dosye Chichi avèk Wendy. Kòman relasyon sa te fè soude, kòman l fè desoude? Sa vle di Chichi te toujou gen, ah, Wendy te toujou gen fanm prefere l Etazini. Ok? Sa vle di li konn Wendy isit, Wendy ap fè mizik, li la. Chichi, lè sa Chichi te plase avèk Panch nan Dèlma 89 la. E m ap fè nou konnen, e atis ou wè k rele Panch lan, misye pa t rele Panch vre. Ou konprann? Panche l. Li tèlman panche byen, non tou rete pou li. Sa vle di li rete, li rele Panch. Sa vle di gason te konn ap vole sou do Panch. Non tou rete. Sou do Joseph. Misye te fè yon ti tan nan kay avèk Kako ansanm avèk patnè k rele Afistòl ki gen bòkyè kounya. Kal chikale. Afistòl Cheveswa. Ou Cheveswa. Kounya misye nan yon zòn, wè, misye nan yon zòn Tinizi, e kote nan yon konpayi chitwòk l ap travay. Brèf, pason, wè, chitwòk, wè, ou konprann. Se la Afistòl ap travay. Ou konprann, wè. Li te jwenn yon ti djòb tou lave bokit nan wilri ayisyèn. Kote ou fè bay bokit ti mal sa. Wè, non, men fò m dekòtike bagay yo ba nou. Wè, ou konprann, non, men, ou konprann, bagay la rele Ayiti an detay, fò n bat tout ti detay. Kijan Sanba dòmi, kouman Fostè leve. Pandan w ap di sa gen Maxime Lucien ki di fo zen. Wè, fo zen. Fo sa kòman l ekri? F-A-U-X? Wi, kòman l ekri? Men l ekri an kreyòl. Èske zen an se bon zen? Wi, ou konprann wi. Bon zen l ye. Sa vle di, Wendy te toujou gen fanm prefere l lòt bò men l ap kraze de twa moun isit. Wendy te gentan kraze ti dam ki te ansanm avèk Sébastien an. Lè sa a, l te potko ak Carel, Sébastien Pierre, m ap pale w ti sè Ansito Mercier a. Yo kontinye Ansito, Diana Mercier, vwala. E nou k di l, e pa mwen. Ok, wè, vwala, wè. E pa t menm de li menm m t ap pale menm. E nou k di l. Ti sè Ansito genyen ki, Wè, ou konprann? Wi, bon, e nou k di l. Ok, kounya la, Wen e kounya la lè Panch vin kite Chichi yo te konn ap fè ti video bagay sa li te gentan menm fè krèy avèk ti dam ki renmen avèk se fo Sifrael ki isit la e ti dam wouj sa te konn ap fè ti video avèl brèf pason wè ou konprann ti dam sa kiyès li renmen? Ok epi kounya la Chichi ap pran ti kraze nan men Wendy akote men fanm lòt bò a te konnen bagay sa. Men kòm li pa la pou l satisfè Wendy, li di Wendy, met kapòt. Kraze moun ou men met kapòt men w konnen pwojè maryaj tout bagay sa, pwoteje tèt ou men l konnen Chichi. Okontrè, li te menm di konsa, si w ap kraze Chichi sa, e fanm lòt bò a wi k ap di sa. Li di si w ap kraze Chichi, ou mèt kraze l men pa al nan lòt moun, li konnen se yon grenn moun k ap pran nan sòs li. Ou konprann? Kareman. Epi dosye rete la. Kòman Chichi fè vin plake ansanm avèk Wendy ofisyèlman? Se yon bagay Wendy pa t janm vle moun konnen. Sa vle di l ap kraze Chichi akote men l pa t vle afiche l paske se fanm lòt bò a ki te sponsò Wendy. Sa vle di malgre wè Wendy t ap fè ti kòb isit la, kòb yo pa t sifi pou te reponn a bezwen l. Fanm nan te still kontinye ap voye lajan bay Wendy isit. Pataje live la pou nou souple. Bala! Epi Chichi kounya la ki kòmanse l santi l kòmanse vedèt pase wè fanm pòtoprens se konsa yo ye depi wè yo pran 1 2 3 yo gentan pran 10 kraze nan men w yo gentan santi nèg la e pou yo l ye menm lè yo te konnen w te gen nèg paw menm lè yo te konnen w te gen fanm prefere w ou konprann wè yo konn menm fè jalouzi menm lè madanm ou rele w yo move yo pa dakò pou pale devan w brèf pason epi Chichi vin jwenn on kontra Goose Bar pou l te fon sware ansanm avèk Fatima. Se nan sware sa, Seyan te konn pran Fatima chak aprè pwogram pou l al kraze l. Chichi fè ti chante tou. Wè, Chichi fè ti, li fè ti chante l tou, konprann, wè, konprann, wè. Li fè ti chante l tou ansanm avèk Fatima. Se nan bagay sa Seyan te vin rankontre avèk Fatima, ba l woulib, tout bagay sa, ou konprann? Bèl bagay sa. Patnè a te konn desann anba tou. Patnè ki te konn ap kraze w la, Eddy Jackson Alexis. Bon, m pa konn si l toujou nan baz, brèf. Bon, men pa sou sa n ye, ou konprann mwen? Wi, ou konprann. Epi kounye a la, men Chichi te, Wendy te tèlman pa t vle afiche l. Lè sa a, li te sou, li te gon, a, kòman rele sa a? Subaru Forester, gri, plak la te LL 14 119. Wi, li te konn vin depoze l. Lè sa a, ou konnen nan briko lokal, l al depoze l jis anba, li pa depoze Chichi devan ba l. Si w renmen yon nèg, nèg la ap vin depoze w yon kote, li pa depoze w devan biznis lan, l al depoze w prèske 50 mèt pou retounen monte ankò. Sa vle di l pa t vle afiche w. M pa janm pa la, m gen dwòn pase RSF. Ou konprann mwen? M gen dwòn ki RSF. Ay ti tenten Max Léveillé, Woodline Syndic k ap fè jounal la, deja se figi yo l ap achte. E paske deja pa vle ban m 2 chèk isit la k fè l pa ban m djòb sa. M kapab, dayè m pa menm bezwen yon bout papye. Ou wè Max ap vin la, oh, bagay leve, m pa bezwen anyen. Men enfòmasyon. Bon, n ap tounen. Epi kounya la, lè sa, Wendy kòmanse e ta prale, èske albòm Wendy, m pa sonje ki albòm li te ye non, gon albòm Wendy t ap siyen. E Léogâne? Endetwonab, m pa konnen kèl. Endetwonab, dezyèm albòm. Bon, e se albòm sa. L'Indétrônable. L'Indétrônable, papa. Wè, se albòm sa, e Wendy ta pral siyen. Lè sa a, se Chichi ki t ap dekachte CD bay Wendy siyen pou remèt moun yo. E se Chichi tou ki t ap touche lè sa a. Lè sa a, Wendy te gen yon zanmi fi l tou ki te la tou. Wendy nan mitan, Chichi agoch epi lòt dam nan adwat. Ou konprann? Se li menm ki t ap rale postè bay. M te la, m konn tout enfòmasyon. Epi kounye a la, ou konnen, lè sa a, se te yon vant siyati epi prestasyon. Sa vle di lè misye fin siyen pou l jwe pou piblik la. Kounye a la, Chichi kole nan kò Wendy poukisa w pa tou afiche m? Paske l tou bezwen pwofite piblik la pou l afiche. Pou yo wè l. Wi, ou konprann, pou yo wè l dè bagay sa. Kounye a la, nan fòse fòse Wendy, men Wendy pa t vle non, li di non, si m avè w, m ap travay tout bagay sa yo, fò w ka afiche m, fò w ka fè piblik la konnen tout bagay sa yo. Ou konprann wi. Men fanm lòt bò a still toujou ap voye lajan. Ou konprann? Lè fanm nan, lè fanm nan kontinye, wi, djòl la chofe mesye, wè. M wè sa. Se l tonbe nan vant mwen, l fè tchwè. Mazora ou sye nan klimatizè a wi. Eh, pa pèmèt ou e malere k swe, je transpire. Vwala, wè, wè, gran nèg transpire. Epi kounya la, se lè kounya la, li fòse Wendy afiche l. Lè l fin fòse Wendy afiche l kounya la, men Wendy fè sa kont li menm. Si w ap gade ekspresyon vizaj misye, li di, ay madanm mwen bagay sa, ou konprann, wè, c'était pas pour lui. Voilà le mot, ou konprann, wè. Ou li nan Petit Robert, le grand Manitou, ou konprann, wè. Epi kounya la, piblik la di, wi, Chichi, madan Wendy, Chichi. Men se yon bagay yo genlè te konnen tou, kòmsi bagay la te anba anba, ou konprann, wè. Kounya lè yo fin afiche l, a tèl pwen, Chichi mande mikwo pou l te chante avèk Wendy, Wendy gentan fè enjenyè son an, lè sa e te bi, wè, lè sa e te Bimix ki t ap fè son, gentan fè l fè yon sin di mikwo a pa bon. Paske malgre wè l fin afiche l, li pa vle bay. Brèf! Epi kounya la, lè Chichi vin afiche l, foto fèt, ou konnen, gen fotograf ki sou moun, foto gentan fèt, tout bagay sa yo, foto a jwenn fanm ki lòt bò a. Fanm ki lòt bò a di konsa, li pral bay Chichi yon leson pou listwa. Li di konsa, an, ou chita la, ou jwenn kabann kounye a ou bezwen zòrye, Jina te la avan Tampico, m pral fè w konnen kiyès ki mwen menm nan. Wè, epi manman dam nan tou konn ap bay dam nan kòb, voye bwat pou Wendy isit tou, tout bagay. Sa vle di tout frechè w te konn wè sou Wendy yo, gwo chèn yo, e pa t lajan pwogram li te konn voye, se fanm lòt bò a ki te konn ap voye pou Wendy. Vwala! Epi kounye a la, ou konn kisa fanm nan fè pou l ka pyeje, pou l ka pyeje Chichi ansanm avèk Wendy pou Wendy ka kite l. Ou konnen fanm nan gen kòb nan men l. Kounye a sa l fè, li monte yon patnè. Yon patnè ki rele James Laporte. Wè, li monte misye. James Laporte sa, misye li rete nan zòn Queens. Zòn Queens sa, se kote sa yo te bat Roro Nelson. Wè, yo te bat Roro Nelson pandan l ta jwe yon foutbòl. Lè sa patnè a te la, wè. Ah, je transpire, konprann, pran anpil enfòmasyon. Lè m di w, gade teren sa, lè yo te fin bat Roro Nelson, se patnè a ki te sove l. Patnè ki te konn ap kraze. Ah, patnè e, ah, misye fè Cherico SA, le papa la une. Non, e pa Baba, Baba fè Cherico, misye jwe nan Cherico SA. Jean Gady Bien-Aimé, nèg Okap sa pa sa. Kounye a misye gon sik k ap kraze la, tout bagay sa papa. Ou konprann mwen? Misye pa sou anyen non. Li malad aktyèlman la e nan yon basement l ap dòmi e Dezirab ki ba l kote pou l dòmi. Jean Gady Bien-Aimé pa anyen kounye a la. Wi, kareman. Men e pa sèl li menm ki pa sou anyen tou. Pa bliye papa Gaël Bien-Aimé. Wi, ou konprann. Ki mele m, m bèl, sa k gen la? E ou k ret a moun, m pa ret a moun non, m pa konn manje lakay yo non. Wi, ou konprann wè. E chak wikenn, tonton Dezirab ap bay misye 150 dola ameriken. Jean Gady Bien-Aimé. Sa e ti don l ba li. Li bay patnè a tou 50 dola ameriken. A, patnè sa m te wè l t ap sèvi nan yon bagay kasa chanpèt. Mora Junior Etienne! Egzakteman, misye t ap sèvi. Bon, brèf, pason. Wi, ki bò m te ye ankò? Ou te, ou te. Ok, lè l ta pral pyeje Chichi a. Wè, vwala, wè, fanm sa ta pral pyeje Chichi. Kounye a, li pwograme yon nèg ki nan Queens ki rele James Laporte. Kounye a, l di misye, m ap peye w, ou gon misyon pou mwen. Men, e se madan Chi, e se madan Wendy a, bon madanm nan ki nan tèt bagay la, men gen de twa grenn limena tou ki nan baz la tou wi. Men kounye a, li menm se li ki te chèf de fil la. Yo rele nèg la, yo fè l ap plede ekri Chichi. Yo pa kite l pale nan telefòn. Plede ekri Chichi, tèl bagay sa yo bay. Li di Chichi, o, m jwenn kontak ou sou Facebook, tout bagay sa yo. M renmen w, tèl bagay sa yo. Men Chichi te toujou ap fè ti fi la retòd. Ou konprann? Paske sa k pou li a ba li, li te renmen Wendy vre. Li te renmen a tèl pwen li t ap mande pou l afiche l. Ou konprann? Wè. Epi kounye a la, pale, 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 fanm nan vin konvenk, fin konvenk, e nèg la vin konvenk Chichi avèk ti transfè. Ou konprann? Wè. Men mezon transfè, MoneyGram, tout bagay sa yo, ap voye ti transfè pou Chichi. Ou konnen, ti malerèz pye blanch pa sou anyen. Ou konn Chichi a pa sou anyen. Ou konprann? Wè. Li plen egzema nan pye, tout kò l tòtòt. Ou konprann? Wè, plen zètòk. Ou konprann? Wi. Anba tete l, plen bagay. Epi kounye a la, kounye a nan transfè, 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 transfè kounye a, men kòb transfè sa yo e pa nèg la k ap bay li vre, se bon madan Wendy avèk lòt baz la k ap bay kòb la pou voye Chichi. Kounye a, kibò randevou klase? Otèl Oasis, nèg la di l ap rantre. James Laporte. Ou wè nan fim sa. Wè. Men se dam yo k toujou ap finanse. Kounye a l vin desann, li kraze Chichi. Men kote Chichi al pran nan kou a, nèg la pa janm rele Chichi fasil, e sèl lè l rive nan èpòt la, on lè konsa, li gen dwa rele l, se tèks sèlman. Misye di konsa l pa gen tan, li se bus driver yo, kòmsi moun k ap mete elèv lekòl yo. Brèf! Epi kounye a la l fin kraze Chichi, fè foto tout bagay sa yo, epi dam nan konpile tout bagay yo, epi li voye l bay Wendy, li di konsa, men fanm mwen wè w afiche avè l Ayiti a, men sa k ap pase. Wendy tèlman sezi, kounye a li tou mande Chichi kite. Se lè sa a Chichi te kòmanse kay, kòmanse mache kay Manbo Manita. Manbo Manita sa, wi egzakteman, Manbo Manita sa l te konn travay pou Patrick Moussignac. Ou konprann tout bagay sa yo. Sa vle di men kòman Chichi pran nan yon pyèj san l pa konnen, sa vle di e bon madan Wendy k monte bagay la pou li. Sa vle di tout grimas ou wè Wendy t ap fè nan èpòt la, manti Wendy pa t janm gen anyen vre. Se yon fason l ap chache pou l sove sou manzè. Ou konprann wè? Wendy pa t janm gen anyen vre afè. Men efektivman, Non, l pa t malad vre? Non, li pa t malad. Non, li te malad, men kòmsi m ta.